Hi guys, kòman nou ye? Se Daphné ki tounen avè yon lòt videyo. My loves, mes amours, cheri m yo, souple pa bliye abone sou chanèl mwen an. Ou menm ki pral gade videyo sa, ou pa ka fè lòt bagay, se abone sou Facebook, IG e TikTok paj mwen an. Fè ou abone, pataje l, renmen e kite yon kòman pou di m kisa ou panse. Ok? Sijè pou jodi an, li yon sijè diferan, men m ap fè l pandan ke mwen lòk tèt mwen deyò machin mwen an, so mari m ap chèche kle a pou l ka pote l pou mwen. So, jodi an n ap fè yon videyo tou kout pou m ka ale. Men 10 rezon ki fè rete nan yon maryaj ki pa bon, ki pa la ankò, moun ap derespekte w, ka danjere pou ou, ou menm avèk pitit ou an. Ok? E nou prè. Nimewo 1 se estrès, ok? Rete nan yon maryaj ki pa bon ka kreye anpil strès pou ou e pou timoun yo tou. Nimewo 2 se konfli, ok? Timoun yo souvan temwen konfli a paran yo. Sa ka fè yo tris e menm li ka fè yo pè. Nimewo 3, modèl negatif. Yon maryaj ki pa bon ka bay timoun nan yon move modèl pou relasyon nan lavni l, ok? Nimewo 4 se santiman. Timoun nan ka santi yo enferyè oswa koute si yo toujou wè paran yo ap diskite. Nimewo 5 se pwoblèm sante. Estrès kwonik ak konfli kontinyèlman ka afekte sante mantal timoun yo, ni sante fizik yo tou, ok. Nimewo 6 se kominikasyon pòv. Timoun nan ka aprann move abitid nan kominikasyon lè yo wè paran yo toujou ap kominike nan yon jan ki vrèman negatif. Nimewo 7, pèdi konfyans. Timoun nan ka pèdi konfyans nan paran yo epi santi yo pa gen sipò emosyonèl. Nimewo 8, pwoblèm emosyonèl. Timoun ki grandi nan yon anviwònman konfli ka devlope pwoblèm emosyonèl, tankou depresyon, tankou yo pa ka aksepte tèt yo, tankou yo pa gen konfidans. Nimewo 9, finansye. Yon maryaj ki pa fonksyone ka kreye yon pwoblèm finans ki ka afekte timoun nan pou lè l pou ka etabli fanmi li. Nimewo 10, se pèdi lapè. Rete nan yon relasyon ki pa bon pou ou, retire lapè ak kè kontan nan kay la ki ka, you know, afekte timoun yo. Anyways guys, se sa m pote pou nou jodi an. Pa bliye pou nou ka abone, pataje, like and subscribe. Mwen pwale, ankò se kle m ki fè m la toujou, mwen fèmen kle a nan machin nan, so m ap tann yo vin chèche m pou yo ka pote kle a pou mwen. Apre sa mwen ap prale. Ok, mwen renmen nou anpil. Bye!